laprès alawonnbadè. Mwen salye kouraj tout moun ki te mete, ki te patisipe nan gwo kokennchenn mobilizasyon sa a. E mwen p ap janm bliye moun ki tonbe nan batay sa a. Nou p ap bliye jounalis ki viktim yo. Nou p ap bliye moun pwovens yo ki viktim yo. Nan sans sa a, n ap pwofite salye kouraj tout lòt moun ki nan tout lòt depatman yo k ap kenbe flanbo mobilizasyon sa a. N ap salye tout lòt moun ki poko gen kouraj pou antre nan batay sa a. Paske batay liberasyon se pa yon bagay fasil. Batay liberasyon se pa tout moun k ap vle antre ladan l. E nou tout konnen nan listwa pase, pou Desalin te rive fè batay la, gen esklav li te oblije acheve yo. Gen esklav li te oblije elimine yo. Se pou moutre w ke se yon bagay depi lontan. Moun an swa pa vle dezobeyi mèt li, Ayisyen espesyalman. Enben nou di ke n ap envite tout moun sa yo pou yo vini nan batay sa, nan mobilizasyon rèd rèd la. E tankou n ap toujou di, n ap tann plis moun, paske batay la gen 3 faz ladan l, batay la gen 3 etap ladan l. Sa se nan premye etap la nou ye ki se mobilizasyon. Dezyèm etap la, li pral triye tip de moun yo. Twazyèm etap la, li pral dirije egzakteman bay rezilta ke nou tout nan lari a n ap mobilize, n ap chache a. M ap di popilasyon an pa pran nan divèsyon lidèchip. N ap di popilasyon an pa pran nan mo lajan pral desann. N ap di popilasyon an pa pran nan kesyon moncash. N ap di popilasyon an pa pran nan kesyon kantin nan geto yo. N ap di popilasyon an pa pran nan kesyon entegrasyon jèn yo pral nan genyen nan ane sa a. Tout sa yo se estrateji pou kase mobilizasyon an li ye. Depi tann dat nèg yo la, nèg yo genyen plis ke 14 mwa nan Leta, yo pa bay ankenn rezilta. Donk se pa pandan n ap mobilize, n ap mande sa ki bon, n ap reklame sa ki revyen de dwa yo, e se moman sa a y ap vin avèk tout tip de òf sa yo. E n ap pwofite di tout sa yo se estrateji mafya, vòlè yo ap itilize pou yo kraze mobilizasyon an. Nou te pran lari a 17 out. Nan demen, yo desann sachè dlo a, ki te gentan vann 10 goud, yo desann li a 5 goud. Se pou moutre w nèg yo gen zòrèy. Nèg yo se eksprè yo fè, y ap konprese pèp la pou yo wè egzakteman èske eklatman sosyal la posib. Enben wi l posib, paske se nan li nou ye la, se nan wout la nou ye. E w ap wè ke lè nou pèsiste avèk mobilizasyon an, rapid vit nèg yo di yo desann dola a. Tandiske yo di pou dola a desann fò n pwodui. Kisa nou te gentan pwodui nan jou sa yo la ki fè nèg yo te ka di yo desann dola a? Donk se pou moutre nou tout sa yo se estrateji mafya yo ap itilize pou yo kapab kraze mobilizasyon e mobilizasyon an pa ka kraze. N ap pwofite pale avèk lapolis ki gon djòb difisil ke l ap fè. E djòb sa l ap fè a, li la pou l pwoteje e sèvi. E sa ki di, sa ki tris nan istwa a, se ke se menm vòlè, se menm mafya sa yo l ap pwoteje, l ap sèvi, paske se sa lalwa mande l pou l fè. E se menm nèg sa yo tou ki ap ipoteke, ki vann avni nou tout anndan peyi a. Ebyen n ap di lapolis, sispann pran djòb sal nan men nèg sa yo, paske ou pa ka pale, nou menm ki nan lari a n ap revandike, n ap pale pou ou, n ap pale pou enfimyè yo, n ap pale pou doktè yo, n ap pale pou jèn yo, n ap pale pou timoun yo, n ap pale pou granmoun, n ap pale pou tout kouch yo. Donk lapolis, resezi w, fè djòb la avèk ekilib. Nou ap pwofite, n ap pwofite di egzakteman sa ki pral pase nan jou yo a. Paske demen dimanch lan, nou gen yon mobilizasyon rèd rèd. E m souvan di sa, sa nou konn wè yo, se te twòkèt la, men chay la dèyè. Donk, n ap pwofite salye tout lòt moun tou ki ap antre nan mouvman an. Ann pran pa egzanp, nou gen yon seri de bèl tèt nou wè ki ap antre nan mouvman nan Lwès la, nou apresye sa, nou di yo, nou bezwen nou tout anndan batay sa a, paske san nou tout, nou p ap ka fè batay la. Donk, nan rèv mwen, mwen vin jwenn yo di m, le 20 septanm, peyi a pral konnen yon lòt, yon lòt istwa. Le 20 septanm, m swete jounalis ki la yo, nou fè mesaj la pase. Paske le 20 septanm, genyen posibilite pou nou akonpanye pèp la al mare vakabon paske nou pa kapab, jwèt lago sa fò l fini. Nou pa ka tout tan ap fè mobilizasyon, mobilizasyon, e nèg yo chita sou bòl glas yo. Enben le 20 septanm, nou genyen pou n mache al mare nèg sa yo pou mennen yo penitansye. N ap pwofite anonse, anndan estrikti ou pare, ki anba kouvèti EMNA, Kri Nasyonal, Molina, nou pral anonse 3 jou de grèv. Ou menm fè tout efò k posib, sa w ka achte mete lakay ou a, mete lakay ou, mete dlo, mete sèl lakay ou, paske pral gen 3 jou grèv. E 3 jou grèv la, pa gen ankenn moto k ap sikile nan lari a. Pa gen ankenn machin k ap sikile nan lari a. Donk se pou nou kab di 20 sa a, li pa kapab pa yon reyisit, paske nèg sa yo, nou pran rele Core Group, nou rele yo e mafya, nou rele yo oligak, enben tout moun sa yo pral pase anba woulo sa a. Donk, nan jou sa a, mwen jwenn yo, yo rele l, yo batize l lejitim defans. Jou 20 sa a, li batize lejitim defans. Chak moun anndan katye yo, depi l fè midi, yo gen yon kri yo sipoze fè. Yo sipoze fè yon kri pou yo di, O Kreyatè! O Kreyatè! Èske se vre w ap kite n konsa? Ede n jwenn lòt endepandans lan. Sou baz sa a, m ap di laprès mèsi. Batay la pa piti. Ede n vilgarize mesaj yo. Ede sosyete a, ede moun yo konprann trè byen sa k ap fèt la. Nou envite tout moun. Nou envite tout moun. Viv Ayiti, viv Kreyatè a. Non pa mwen se Crispin Kissinger, kòdonatè Ou Pare.